Nan kèk tan, nan inèdtan edmi, Chelsea pral jwe yon gwo match kont ekip Manchester City a pou final Ligue des Champions. Donk, que le meilleur gagne. Nan videyo sa, ou pral wè antrenè Chelsea a k ap imite Guardiola. K ap imite Guardiola. Mwen envite w gade ak anpil atansyon epi pa bliye abòne w sou chèn nan. Misye ri paske yo bare, yo bare, yo bare k ap gade. Yo bare misye, misye oblije ri. Misye salye kamera The Sun. The Sun se yon jounal, se yon jounal anglè. Misye salye kamera a la paske yo bare misye, kamera a bare misye sou teras kote jwè yo ye a. E antrenè sa a, se te yon antrenè PSG. Misye, yo mete misye atè nan mwa janvye yo, nan mwa janvye, epi misye rive nan final. Pandansetan, ekip ki te mete misye atè a, ki te fè misye pèdi travay li a, PSG, pa rive nan final la. Sa se yon gwo, yon bagay ki vrèman enpresyonan pou antrenè sa. Misye te rive nan final ane pase avèk PSG. Byen. E ann kontinye gade videyo a. Misye oblije ri, misye oblije ri paske kamera yo wè l ap imite Guardiola, l ap imite Guardiola. Tèt chaje, misye ri, misye ri, misye ri, misye ri, vwala.